touse nan mikwo a. E pi gwo enfòmasyon nou va gen pou n devlope pou ou apremidi a nan jounal sa. Dabò, genyen mèt Kedma Derival ki konfime pou Radyo Kiskeya kliyan n, ansyen minis jenès, spò ak aksyon sivik sou Preval, Evans Descouflair, ki te nan prizon, jwenn liberasyon n jodi a apre yon desizyon men leve jij Walter Wesser Voltaire pran an favè l, daprèzavwa eta sante l t ap deteryore nan Penitansye Nasyonal, daprè sa avoka presize nan mikwo n. Lòt pwen, toujou konsènan lajistis, nouvo komisè gouvènman Pòtoprens nan, mèt Edler Guillaume, pale de seyans koreksyonèl ki demare nan lokal pakè Pòtoprens nan depi lendi. E daprè komisè gouvènman tou nèf lan, li fè konnen nan kad batay kont detansyon prevantiv pwolonje, nou konnen tout komisè gouvènman toujou tonbe sou kesyon sa a, paske yo toujou fè bèl pwomès yo pa ka rive kenbe e pou yo fini ak detansyon prevantiv pwolonje. Li te rankontre pou la premyè fwa ak jounalis depi l rive nan pòs sa a, nan biwo l, e jodi a nouvo komisè gouvènman Pòtoprens lan fè konnen nan kad odyans sa yo gen 8 moun ki jwenn liberasyon yo, e malgre yo kondane e benefisyè lwa Lespinasse yo, yo benefisye de li, e yo jwenn liberasyon. Li kontinye tou pou l di 17 jen, e pandan pasaj li nan komisarya, li gen 12 moun ki nan yon komisarya nan kapital la, gen 12 moun ki te jwenn liberasyon yo. Li renouvle angajman pakè l ap dirije a pou lite kont kesyon detansyon prevantiv pwolonje a. E toujou, komisè gouvènman nan deklarasyon li fè bay laprès, mèt Edler Guillaume, di pakè a mete yon fren ak kesyon manda damne a k ap delivre nan nenpòt ki kondisyon nan envantè li fè konsènan yon seri de enfraksyon. E komisè gouvènman te fè premye rankont li ak laprès jodi a. Lòt pwen nan aktyalite a, se reyaksyon pa rapò a lis sa k ap sikile. Gen menm enfòmasyon ki lese kwè se yon lis ki transmèt deja. E Ariel Henry ta transmèt li bay Madan Manigat nan tèt HCT a. Men enfòmasyon sa a, Radyo Kiskeya pa konfime l de fason endepandant. E nou gen kèk reyaksyon konsènan pèspektiv pou ta monte yon konsèy elektoral pwovizwa nan konjonkti nou ye jounen jodi a. Pa egzanp, prezidan Asosyasyon Antreprenè nan Latibonit yo, AEA, ki t ap reponn kesyon Radyo Kiskeya sou kesyon konsèy elektoral pwovizwa a, Pierre Robert Auguste estime fòk ta genyen yon akò politik. Si pa gen yon akò politik ant pouvwa e lòt sektè nan politik, sosyete sivil, epi daprè sa l di n ap site avèk apui kominote entènasyonal la, ebyen si nenpòt sa ki fèt, nou pral tonbe nan katchouboumbe ankò, daprè sa l estime. Alatèt pati Konstwi Lavi, Doktè Harrison Ernest, ki se sinyatè akò 21 desanm nan e ki kore Ariel Henry sou pouvwa, di li konsidere pou li menm lis sa ki gen plis ke yon ventèn non ladan l ki ap sikile, se ta yon traktasyon politik paske lis lan pa soti nan sous ofisyèl. Dirijan politik lan, sepandan, deklare gen pou pi piti 6 nan moun ki figire nan lis sa ki ap sikile a e ki presanti reyèlman pou vin fè pati de pwochen Konsèy Elektoral Pwovizwa paske moun sa yo se reprezantan plizyè sektè kle nan lavi nasyonal la, daprè sa Doktè Harrison Ernest deklare, li menm ki sinyatè akò 21 desanm nan pa dakò ak ko-sinyatè parèy li yo ki te ale Jamayik e ki lese kwè kòmkwa yo pa gen pwoblèm ak Ariel Henry, alòske l di Ariel Henry pa janm mete akò a an aplikasyon jiskaprezan. Dayè, se menm sa l te fè pou akò 11 septanm. Epi konsènan ensekirite a sou teren an, prezidan asosyasyon chofè ak pwopriyetè nan Latibonit, Joachim Wilio Datus, anonse yo bay gwoup gang yo rele Kokorat 100 Ras lan yon delè k ap bout 27 jen ki ap vini la pou depoze lèzam. Si se pa sa, yo menase l yo menm pou yo pase alaksyon kont li, e daprè sa sendikalis lan fè konnen. E byensi n ap retounen tou an pwovens sou kesyon konsèy elektoral pwovizwa sa ki nan kouti, jan ke otorite yo lese konprann. Epi gen kesyon ensekirite patikilyèman nan zòn Taba, kesyon kidnapin sou ansyen prezidan konsèy elektoral pwovizwa mesye Pierre Louis Opon, yon semèn apre ke te fin antre lakay li, yo te kidnape madanm ni, jounalis Marie Lucie Bonhomme Opon pou yon ti tan, epi apre sa yo te libere l. Se gwo gang k ap fonksyone nan zòn sa yo rele Kraze Baryè, ki gen nan tèt li chèf gang Vitelhomme Innocent, e ki te kidnape Marie Lucie. Se li menm tou k ap opere, ki fè plizyè atak kont kay yon seri de pèsonalite nan komin sa, e de ansyen senatè, ansyen prezidan sena, e menm jan tou ak de gwo antrepriz tankou Sun Auto, oubyen tou atake enstitisyon diplomatik tankou konsila la Jamayik. Gen pou pi piti 46 moun ki mouri nan prizon nan peyi Ondiras akoz prizon yo pa gen gouvènay, daprè enfòmasyon ki soti nan peyi Ondiras ki nan Amerik Santral la. Yon gwo dife nan mitan vil Pari nan senkyèm awondisman, omwens gen 2 kay ki efondre, pou pi piti gen 29 moun ki blese, ladan yo gen 4 ki gravman grav. E prezidan fransè a, avèk tout klas politik lan, prezante senpati yo konsènan sitiyasyon sa jodi a nan kapital peyi Lafrans lan. Epi konsènan somè sa ki ap louvri demen nan peyi Lafrans sou kesyon finansman entènasyonal, e sante, kesyon klima, elatriye. E se ladann nou konnen Ariel Henry ki jwenn envitasyon prezidan fransè a ale. Ebyen ak somè sa, Lafrans vle demontre li se yon entèmedyè ant peyi nò, peyi rich yo, ak peyi sid yo ki gen difikilte pou yo devlope. Israël kapab rekonèt souverènte Mawòk sou Sahara Oksidantal la, kidonk ki pral relanse dosye sa nan rejyon an. Lòt pwen, yo toujou poko jwenn 5 moun ki te abò soumaren sa ki te desann anba lanmè ki yon pwofondè 400 mèt konsa pou yo ale nan epav Titanic lan, kisa ki dwe pase? Epi Lula, yon diplomasi trè aktiv, li twouve l nan Vatikan kote l rankontre ak Franswa, men li sipoze rive Pari tou, kapital peyi Lafrans, nan kad somè nou pale la. Epi sòlstis dete a se jodi a, vle di jounen ki pi long nan ane a, e poukisa 21 jen se premye jounen lete? Se kesyon sa ki poze e ki gen repons ki tante bay. Se enfòmasyon sa yo ak anpil lòt nou va genyen pou n devlope pou apremidi a nan jounal sa.